Jou pou mouri, menm si w te kouche nan kabann lakay ou, menm si w te nan lari, menm si w te nan fèt, w ap mouri kanmenm. Medam, matmwazèl e mesye, kòm Anèl te anonse l ap kite prizon an, l kite l, men lè w gen pouse dèyè w pou mouri, m pa kache di w, pa gen anyen ki kapab rete. Men, pou sa te fèt, nou konnen gen ti pwovèb kreyòl ki di, konplo pi rèd pase wanga. Wi, sa se vre. Èske w te konnen se te yon polisye ki se sekirite yon senatè an fonksyon ki t al chèche Anèl? E lè l fin chache Anèl nan machin nan, li ta pral depoze l andedan Savyen. Men, bagay yo pa fasil konsa, lapolis sou men l, ebyen lapolis arive depoze lapat sou polisye sa aprè Anèl li menm, li fin mouri. Pou ki senatè misye t ap travay? Poukisa senatè a te voye chèche Anèl? Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, detay yo talè konsa. Nan sèlman 2 jou, lapolis ranmase plis pase 10 000 katouch avèk yon pakèt gwo zam fann fwa k ap antre nan Okap. Kiyès ki voye zam sa yo? Epitou, kiyès li pral jwenn? Chita la wi, m pral ba w detay talè konsa. Kòm nou konnen, prizon an te kase, te gen yon efektif bandi ki te andedan l, donk imedyatman evazyon sa te fèt, gen yon pakèt bandi ki tou pwofite lage pye yo, genyen ki mouri. Ebyen, lapolis li menm soti dènye rapò a bay rapò sou kantite prizonye ki te genyen nan prizon an, kantite k sove, kantite ki mouri e kantite tou yo arive mete anba kòd refè yo antre nan kalòj yo. 2 dominiken depi semèn pase, donk nou konnen ke gang andedan Gran Ravin yo menm yo te kidnape, ebyen yo arive jwenn liberasyon yo. Medam, matmwazèl e mesye, m pa kache di w, ebyen dominiken sa yo fè gwo deklarasyon, menm ke w tande yo t ap pale panyòl, yo te gen yon presyon dèyè yo, se vre, men anpil koze pran lari. Lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan, ebyen gen yon sitwayen li menm ki pale ansanm avèk tout manm opozisyon an pou fè yo konnen se yo menm ki mete yo nan eta sa, paske si yo pa t ap defann yon bagay nan pouvwa, si yo pa t ap defann djòb yo, jounen jodi a Jovenel Moïse ki se prezidan Dayiti pa t ap sou pouvwa ankò. Medam, matmwazèl e mesye, koze yo anpil e nou konnen Fouco li menm toujou ap ba nou tout detay. De tout fason, rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, m pral ba w tripotay yo nan bon ti mamit. Bonjou, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi tou paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fèk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Yè, nou te bay yon ti kont, e kont sa ki se te chouk bwa nan mitan lanmè. Gen moun ki te di m se te klitoris, men nou fou. Klitoris pa ka chouk bwa nan mitan lanmè. Donk gen zo agoch, gen zo adwat. M te ka fè yon jan m koke menm sa w tande a, m rale kò m si m t ap tonbe nan tou. Donk, ebyen, repons kont sa ki se lonbrik. Donk, lonbrik li menm se yon chouk bwa ki nan mitan yon lanmè pase tout vant ou, sa ou pa gen zo ladan yo, se trip. Donk, li se yon chouk bwa nan mitan lanmè. Kont nou genyen jounen jodi a ke w pral chèche eleman de repons lan, se kisa? Danje anwo, danje anba, inosan nan mitan. Pa ezite kite kòmantè pa w la, e tcheke moun bò lakay ou si ke w pa ta konnen pou mande kisa k pase, yon fason pou kapab jwenn eleman de repons la, paske m vle chak fanatik mwen yo kòmante pou yo di m men kisa ke li ye. Bon, kounya la, ann antre nan enfòmasyon an, medam, matmwazèl e mesye. Anèl kite prizon, Anèl sove, anpil moun di yo te wè l nan zòn Kwadèboukè. Gen moun ki fè konnen se nan baz 400 Mawozo ke l ale, puiske se ansanm avèk yon bandi nan baz 400 Mawozo, se li menm ki te sèvitè l anndan, li te kouri ansanm avè l. Men, ou konnen bandi yo menm yo pa jwe. Si w pa la, pa panse w ka vini w ap vin pase lòd. Sa vle di Anèl, si l ta gen chans antre nan baz 400 Mawozo, ebyen sa k pase misye se yon ti sòlda l t ap ye tou puiske Lanmò 100 jou li menm pa t ap aksepte pou misye ta vin pran plas li la. Sa negatif. Epitou, lòt kout flèch moun te fè ankò, yo te di w li kapab antre nan kay pitit gason l ki se Izo nan Vilaj Dedye. Non. Lè w fin se chèf, donk gon pakèt ti sòlda ki anba men w kounya la pou wè w ap vin sou chèf, ou bay gwo chèf chita anlè. Bagay la pa osi fasil konsa, se batay li t ap ye. E sa k fè nou wè Izo t ap danse, pral gen zen. Pral gen zen. Donk, sa se 2. E sesi, Kote fyèf li ye, nou konnen Anèl li menm kote fyèf li ye lè l te kite Vilaj de Dye, li te antre Latibonit, se te nan Savyen. Ebyen sa l fè, li pran direksyon pou nan Savyen. Men, pou valè moun ki kouri soti, Anèl pa konn Kwadèboukè trè byen. E sesi gen moun ki di wi yo te wè Anèl moute on machin. Ebyen sa k pase medam, matmwazèl e mesye? Anèl te gen moun li deyò a ki t ap tann li nòmalman. Ebyen sa k pase, Celien Casimir se yon polisye 27yèm pwomosyon ki te nan yon machin ki t ap eseye sove avèk chèf gang Anèl pou antre nan Savyen ansanm avè l. Aprè yon blende lapolis kanpe machin nan, donk yo fin kanpe machin nan, sa k vin pase, ebyen misye pran lapoud deskanpèt, ebyen Anèl li menm li kouri, li pran moto epi l lage cha pou l sove. Men Anèl ki pran moto a, pa bliye, Anèl pa ka kouri puiske nou wè menm lè, tout lè yo t al pase lodisyon an, gon pye l t ap zoukap zoukap sou li, li te pran bal ladan, nou sonje dosye sa. Kounye a la, Anèl kouri sou moto a, ebyen sa k pase, polisye yo menm, yo lage dèyè Anèl. Ebyen lage yo lage dèyè Anèl. Anèl tonbe pete bal ansanm avèk lapolis, ebyen misye bwè dlo bouch li. Ebyen polisye sa li menm ki te nan yon machin gri, sa k pase, lè y ap po kesyone misye, y ap di l kiyès ki voye w siman, paske misye, jan y ap gade l la, ta sanble pa gen okenn rapò ansanm avèk Anèl. Men ou konnen dosye peyi Dayiti, bandi nan peyi Dayiti, yo gen marenn, yo gen parenn, e se si yo menm gon Pè etènèl ki apa pou yo. Èske nou konprann sa m di nou an? Sa vle di, yo gen marenn, yo gen parenn, yo gen tout moun nèt, yo gen kouzen, yo gen konpè, yo gen prezidan, yo gen senatè, yo gen depite, yo gen opozisyon, yo gen tout nèt. Bandi ann Ayiti, se konsa yo fonksyone. Yo gen tout kouch de moun, menm jan Anèl te di l, li pa gon papye l ta bezwen andedan peyi Dayiti pou l pa ta jwenn li. Ou menm, ou ka ale nan achiv nasyonal, ou gen 5, ou gen 6 mwa depi w ap mache dèyè yon ekstrè dachiv, men Anèl li menm, pa gen tan pou l pase tout mizè sa yo paske se rete l rete papye a vin jwenn li. Ou menm, ou ka gen difikilte pou jwenn yon papye enpòtan andedan peyi a. Ebyen, Anèl se chita l chita bagay la vin jwenn li. Ou menm, ou ka gen pwoblèm pou jwenn fich, sètifika oubyen diplòm lekòl ou, men Anèl li menm, 1 2 pap padap, tout bagay ap rive jwenn li, e sesi se livre yo ap vin livre, li pa menm gen tan pou l leve pou l al chèche bagay konsa. Se sa k rele yon chèf gang privilejye, tandike ou menm, ou pa ka jwi dwa sa yo. Donk, medam, matmwazèl e mesye, ebyen, Celien Casimir ki se polisye sa, lè nan fouye bouch li nan chèche dosye sou li, ebyen sa k pase, misye li menm se yon sekirite yon senatè ki an fonksyon. Donk, anpil moun ap lonje dwèt yo sou non moun ki te konn site nan dosye kidnapin ansanm avèk Anèl. Anpil lòt tou di gen lòt senatè ki dèyè dosye sa. Men an se sans, ann tann lajistis li menm fè liy pa l la, ann tann lapolis li menm ouvè bouch li, li deklare l paske tout fanatik mwen yo la, se gran timoun nou ye, dosye Anèl nou konn a kiyès li apatyen, nou konn kiyès ki dèyè l, an se sans, ann pa site non pèsòn, men ann tann lapolis li menm di se entèl paske nou tout gentan konnen, nou pa menm bezwen site non menm, e gran timoun nou ye. Donk, an se sans, wi Anèl mouri gen anpil moun ki kontan, konsa tou gen anpil moun k ap kriye. Men tou, bagay la p ap fini la, paske si Anèl mouri gen anpil moun ki kontan paske yo pa pral jije ankò, gen de dosye yo ap tou fèmen sou yo, men polisye sa a yo vin pran. Medam, matmwazèl e mesye, gon bagay pou nou remake. Lè w wè jistis bezwen fèt nan peyi a, kòm gon ekspresyon ki di, lè w wè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Donk nou ta swete sa pou jan moman fè nwa nan peyi Dayiti, pou jan ke nou pa wè agoch, nou pa wè adwat, si l ta pral jou, tanpri Papa Bondye, fè l jou vit, paske nou pa ka sipòte ankò. Paske Anèl fin mouri, wi Anèl mouri, donk gon pakèt nèg, dosye yo t ap tou antre nan tiwa, ou pa t ap janm tande pale de yo ankò. Men polisye sa a, yo vin pran, e sesi l nan lapolis, li pa gen enterè bay lapolis manti, lapolis tou pa gen enterè pou bay popilasyon an manti, tanpri souple, ba nou tout koze. Ba nou tout ti detay, paske tout detay konte nan enfòmasyon yo. Tanpri souple, sispann fè kach kach libe pou jan de nèg sa yo. Nou sonje dènyeman la, lè premye minis Jouthe te di, fòk lapolis li menm li pi bava ansanm avèk kidnapè yo, men ou konnen gen dwa de lòm, fò pwoteje, e gen dwa. Men lè moun nan ap fè kidnapin nan, Lè l fè l, se sou nou l fè l, se nou, e se rèv nou yo touye, se lajan nou yo manje. Epi se nòmal, lè yo pran yo tou, kale yo, ban nou yo, di men yo, pou nou aprann konnen. Paske moun sa yo, lè w sere pou yo, 5, 10 an aprè, se yo menm k ap vin parèt nan boul figi w la ankò, y ap vin di w yo se chèf yo pral dirije. Men depi n gentan gen dosye yo la, n ap just rale dosye a nou pa nan figi yo pou n di yo, en en, pa fè nou sa, men kiyès ou ye. Si w t ap fè kidnapin pou w te pran lajan, enben se pa lè w vin chèf la ou panse w pral pi bon moun. Se menm jan lè w wè yon moun poze kandida Ozetazini a la prezidans nan dosye Obama, menm lekòl li yo ale, yo al gade si Obama pa t konn vòlè ti kreyon timoun. Men m pa kache di w, si se ann Ayiti ou ta fè sa, nou youn pa t ap prezidan paske anpil nan nou konn vòlè plim elèv. Donk, an se sans, medam, matmwazèl e mesye, ou wè ki kote ajans entèlijans yo desann pou yo al chache tout ti enfòmasyon pou yo wè èske w kredib, èske w kapab dirije peyi a. Men pa bò isit, gon ekip gwo vòlè se kase fèy kouvri sa paske lajan fann wòch, lajan fè chen danse, chimen lajan pa gen pikan, depi yo fout on kout kòb epi yo pe djòl ou epi rete la ou menm kite nèg la fè sa l ap fè a. Men toutotan nou pa pran konsyans de nou, toutotan ke n ap vann dinite nou pou lajan, enben se sa k ap rive nou la a. Nou pa bezwen, toutotan n ap vann dinite nou pou lajan, ebyen se sa k ap toujou rive nou, se nan sa peyi a li menm l ap toujou rete. Ann kontinye avanse avèk enfòmasyon yo. Frantz Exantus ki se sekretè deta kominikasyon an enfòme ke gen yon total de 25 moun ki pèdi lavi yo. Sa vle di, gen polisye ki mouri, gen APENA tou ki mouri andedan. Ayè jedi a sa yo te fè, nan demen maten, yo kontwole, kòm yo te gen yon efektif de 1542 prizonye, ebyen lè yo fè apèl avèk resansman andedan, yo jwenn yon total de 1125 pou kounye a. Kidonk, gen yon total de 400 prizonye ki evade. Èske w tande w zen? 400 prizonye evade. 400! E pa 1, 2, 3, 4. 400! Imajine w, o, yo tou gen 400 mawozo la. 400 kidnapè, 400 vòlè. Donk, genyen ladan yo ki mouri. Gran chèf an tèt la, wi nou touye Anèl, men pa bliye gon pakèt lòt ki te komèt gwo krim nan sosyete a. Se pa sèlman Pòtoprens, paske gang Pòtoprens yo plis repete, paske yo plis sou moun, yo plis eklere. Nou konn kiyès ki te Anèl, men gon pakèt lòt ki te soti nan vil pwovens, Plato Santral, Jeremi, lòt lòt kote yo te transfere yo pa bò isit. Donk se pou lapolis li menm kontinye fè fouy li, kontinye chache pou jiskaske li antre 400, ebyen, ti poul sa yo nan kalòj. Medam, matmwazèl e mesye, ban m rakonte w ti istwa. E, lè m te piti, gen bagay ki di, wi. Yo voye w al mare kabrit. Ou gen 5 kabrit nan men w. Men gen jaden. Ou gon jan w kenbe kòd yo pou kabrit yo pa pase nan jaden moun. Men kabrit yo tèlman gen fòs, gen zèb yo byen manje. Epi ou menm ou leve nan maten w poko manje, yo fè w lave je w pou w al mare kabrit. Epi bagay la pa bon pou ou, epi w ap mache ak kabrit yo kenbe yo. Epi gon ti mòn, ah, kabrit yo trennen w. Bagay ki di wi. Kabrit trennen w. Lè kabrit trennen w, kounye a la, pou w ap fè fòs, pou w ap chèche bouda bra, pou w pase kòd kabrit, on fason pou kabrit yo pa pase nan jaden, boup, kòd kase. Kounye a la, sa kouri fa goch, sa kouri fa dwat. Pou w ap kouri dè sa, w ap kouri dè sa, w ap kouri dè sa. Sa vle di w pa kase nen youn. Enben se sa k pase lapolis la. 400 ti kabrit pran lari, kounye a la, yo ap kouri dè sa, yo ap kouri dè sa, yo ap kouri dè sa, pou yo wè omwen si yo te ka rantre tout nan kaj yo, pou yo pa vin kreye plis pwoblèm avèk sa k ap pase nan peyi a jounen jodi a. Pou plis enfòmasyon, medam, matmwazèl e mesye, ann tande sekretè kominikasyon an ki se Frantz Exantus. Tout zanmi laprès ki prezan nan konferans pou laprès sa jodi a. Jan nou ka konstate l, mwen gen ak mwen direktè administrasyon penitansyè a, enspektè jeneral Charles Nazaire Noël. Mwen gen avèk mwen asistan direktè jesyon sant detansyon komisè divizyonè Herman Toussaint ak sekretè deta sekirite piblik la, mesye Frantz Sébastien Jean Charles. Jan nou tout konnen sa deja, jounen jedi 25 fevriye 2021 an, te gen yon gwo mouvman leve kanpe nan prizon sivil Kwadèboukè a. Apre divès rankont ant plizyè antite nan gouvènman an, tankou ministè jistis ak sekirite piblik, wo kòmandman lapolis la, biwo sekretè deta kominikasyon an ak lòt, Men bilan gouvènman an an mezi prezante popilasyon an ak laprès koulye a. Anvan ensidan ayè a, te gen 1542 prizonye nan prizon Kwadèboukè a. Dekont ki fèt maten vandredi a fè nou konstate gen 1125 prizonye ki nan selil yo. Gen 25 moun ki mouri, ladan yo 6 prizonye ak enspektè divizyonè Paul Hector Joseph ki te responsab prizon an. Pami prizonye ki tonbe yo, gen Arnel Joseph ki te atake yon patwouy lapolis ki te kanpe moto l li te sou li a. Lapolis riposte epi Arnel Joseph tonbe. Divès sèvis teknik lapolis konfime se Arnel Joseph ki tonbe jodi a. Misye t ap dirije gang Vilaj de Dye anvan l t al monte baz li nan Savyen, Latibonit. Lapolis ki te toujou mobilize rive reprann tou 60 prizonye ki t ap tante sove. Gen plis pase 200 lòt lapolis ak lajistis ap chache toupatou nan peyi a. Lapolis rive rekipere tou 2 fizi 12 ak 5 revòlvè kalib 9 milimèt, san konte divès bonbòn gaz ki te gaye nan lakou prizon an. N ap presize, pami moun ki mouri yo, genyen se senp sitwayen prizonye yo te atake sou wout yo pandan yo t ap sove. Lajistis ap kontinye travay nan moman n ap pale la a pou idantifye tout viktim yo. Aprè ensidan sa a, nan prizon sivil Kwadèboukè a, otorite yo fòme 3 komisyon. Premyè komisyon an se enspeksyon jeneral k ap fè ankèt administrativ pou fikse responsabilite entèn yo. Dezyèm komisyon an se komisyon Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, pou detèmine kiyès ki merite al douvan lajistis. Twazyèm komisyon an se yon komisyon Direksyon Administrasyon Penitansiyè ki pral gen pou ankete sou kòz mouvman sa a ak moun ki enplike ladan l. Tout gouvènman an ak lapolis ki mobilize mande popilasyon an rete tèt frèt, kontinye kolabore ak fòs lòd yo pou rive kwape tout bandi ki panse yo ka simen dèy nan mitan popilasyon an. N ap di nou tout mèsi, n ap pran 3 ou 4 kesyon. Premyè kesyon, Jean Chrisnel Prophète, Vision Métropole, Métropole. Bonsoir, mwen menm se Jean Jules Desauguste pou Radio et Télévision Métropole. Donk, èske jodi a, le gouvernement kapab desène li yon satisfecit, le fait que, m ap reprann kesyon an, se Jean Jules Desauguste, Radio et Télévision Métropole, èske gouvènman kapab desène li yon satisfecit, le fait que Arnel mouri nan kondisyon m ta kapab di hasardeuse, se pa yon rèd oubyen yon operasyon reyèl ki fèt. Donk, ki lekti gouvènman fè de sa, sitou se pa li menm an tèm de otorite polisyè yo ki entèveni o premye degre an tèm daksyon ou doperasyon polisyè? Mèsi bokou. Mèsi pou kesyon an. Ni lapolis, ni gouvènman an pa gen pou bay tèt yo satisfecit pou pèsonn ki mouri. Sitwayen ki tonbe a, malerezman pou li, se nan atake lapolis, lapolis riposte, li tonbe. Ni lapolis, ni gouvènman an ta toujou swete se lajistis ki rive jije tout moun ki enplike nan nenpòt ki move zak epi deside sou sò yo. Si pou yo lage, pou yo lage, si pou yo kondane, pou yo kondane. Sèl sa n ap presize, lapolis ak tout gouvènman ap kontinye fè travay yo pou sekirize popilasyon an. Vision 2000. Bonswa, mwen rele Jean Chrisnol Prophète, m ap travay pou Radio Vision 2000. Mesye le Secrétaire d'État, m ta renmen gen presizyon sou ki kote egzakteman ke atak la te fèt nan prizon an, paske bon, lè w pale de prizon gen plizyè, m ta kab di seksyon. Èske se inikman nan bò pa Anèl la oubyen te gen lòt kote tou nan prizon an ke atak la fèt? E dezyèmman, ou di ke pami moun ki tonbe yo, se gen Arnel Joseph. Ò Arnel li mouri o landmen de evazyon an. Ban m ti detay, ki kote ke Arnel tonbe? Nou aprann ke li pa t gen okenn pyès sou li. Kòman nou fè rive idantifye ke se le chef de gang Arnel Joseph ki tonbe pandan anfèt aprèmidi a la? Mèsi Jean Christol Prophète. Mwen presize nan tèks mwen sot prezante a, sèvis teknik lapolis yo. Pa bliye mwen gen avè m la direktè DAP a, ki se yon moun ki abitye avèk Arnel Joseph, paske se li ki responsab, li abitye wè li nan. Li abitye wè li nan prizon an, gen de siy ki montre aklè ke se byen Arnel Joseph ki tonbe. Genyen ankèt kwè n di l k ap mennen sou sa k rive a. Detay yo poko disponib. Men sa n ka di w, objektif la se te tante vide prizon an. Men vijilans lapolis pèmèt ke sa pa rive fèt, se blòk Arnel Joseph la ki te genyen plis lòbèy ladan l. Donk lapolis te rive pran kontwòl sitiyasyon an rapidman. Yon ti presizyon, sekretè deta, eskize m wi, Arnel mouri o landemen de evazyon an, ki kote li mouri? Ban nou ti presizyon. Nou presize se nan Lestè. Dènyè kesyon, silvouplè. Fini. Tit kesyon. Kòm pa gen kesyon, n ap di Metropole poze deja. N ap pran, n ap pran. Isi. Idantifye. Mwen se Dimanche Robert, m ap travay pou Radio Télé Zénith. An menm tan tou, mwen se, m ap travay pou ajans an liy Zénith 5 Info. Mentnan, nou konstate e gen evazyon spektakilè sa ki fèt o nivo de tribinal sivil e an di prizon sivil Kwadèboukè a. Èske gouvèneman an, piske nou konnen gen anpil nan chèf de gang sa yo ki gen e an di koneksyon avèk gouvènman sa a. Pa egzanp, Anel Joseph, ke yo te endekse nan kesyon kidnapin, gen senatè ki endekse, gen e nou kapab di a un certain moment, yo di se pouvwa k t ap pwoteje yo. Men nou menm nan pouvwa, kisa nou kapab di? Èske nou pa gen anyen a revoir avèk chèf de gang sa yo? Anel Joseph, èske nou pa gen anyen tou a revoir avèk ansanm de chèf de gang ki genyen nan zòn metwopolitèn nan ki fòme G9 e alye? Mèsi anpil pou dènyè kesyon an. Yo ka toujou di nenpòt kisa. Men se lajistis, lè l rekipere on sitwayen, lè yo jije l, y ap detèmine a kiyès li te gen lyen, a kiyès li pa t gen lyen. Donk lapolis ak lajistis ap kontinye travay nan sans sa. Mèsi anpil pou pasyans nou. Ebyen donk mèsi pou manm laprès yo ki te fè deplasman pou konferans de près sila e a byento. Nan Okap, bagay yo konplike. Wi, bagay yo konplike, medam, matmwazèl e mesye. Sa k pase, dènyèman la a, lapolis sezi plis pase 3000 katouch ak yon pakèt zam. Ebyen yè ankò, lapolis li menm nan yon kontenè k ap antre Okap, men sa yo jwenn ladan. Nou kapab, nou konn wè bwat, bwat ji sa yo, bwat poud ji yo, ebyen kounye a se pa poud ji yo met ladan yo tande, se katouch yo met ladan yo. Alò ou menm ki pral achte bwat ji siveye byen souke l pou tande si l fè bri poud, paske se ka yon bwat katouch ou achte pou al mete lakay ou. Donk, an se sans, kiyès k ap voye katouch sa yo? Paske kanmenm, konntenè a ki vini an, gon papye pou li. Moun ki livre machandiz la, gon papye pou li. Pou moun li prale jwenn nan, gon papye pou li. Lapolis, tanpri souple, nou pa sèlman bezwen wè sa yo, men nou bezwen wè otè a. Nou bezwen wè moun ki voye l la avè moun k ap resevwa l la pou nou konnen depi kilè yo ap voye l ba li, ki valè l jwenn deja e kiyès li bay yo. Nou bezwen konn sa tou. Popilasyon an bezwen konn sa tou. Moun sa yo, fòk nou demaske yo nan figi moun. Ou wè nan tan lontan, lè ke moun gon moun ki fon move krim nan peyi a, se sou plas piblik yo lage w, ebyen, tout rès fanmi moun sa a tou wine, menm jan nan vil pwovens yo, si yo te konnen te gen yon grenn nan fanmi w ki te vòlè, ebyen, pèsòn p ap janm aksepte al antre nan fanmi w pou marye paske yo konnen ras nou se vòlè. Men, de nos jours, nou pèdi ti tradisyon sa yo, fè ke vòlè li menm l ap kale kò l sou moun maten, midi, swa, piske depi lekòl yo montre nou vòlè, yo montre nou pou nou fè koken. Donk, lapolis tanpri souple, wi se byen, ou montre nou ki travay w ap fè, ki jan ke ou arive pran tout katouch avèk zam sa yo ki ta pral simen latwoublay nan peyi a demen maten. Men, kounye a la, lè w pran yo, fè figi moun nan kanpe bò kote l tou, paske fòk nou wè yo, fòk nou konn kiyès yo ye k ap simen latwoublay andedan peyi a. Paske zam sa yo k ap antre a, se pa yo menm k al dedwane tèt yo, se pa yo menm ki sot lòt bò a k antre nan konntenè vini, men kanmenm s on moun ki mete yo, e sesi, moun ki mete l la, ou kapab ale anbasad ou fè yo voye lèt pou moun nan pou fè l vin reponn kesyon avèk jan de koze sa yo y ap voye. vre nan peyi a. Paske Lèzetazini pa gon moun yo bezwen yo pap jwenn ou. Wi yo ap jwenn ou, menm ke w antre anba tè, yo ap jwenn ou. Paske yo gen ajans entelijans yo, yo gen FBI, yo gen CIA, yo gen tout. Wi, yo ap jwenn ou paske bagay sa yo soti nan yon adrès, yon adrès ki nòmal. Donk, an se sans, lè ke yo vini an Ayiti tou, pou moun yo pral voye l la, pou moun ki pral resevwa l la, fòk nou ka swiv li pou ke nou kapab konnen kiyès l ap voye l bay. Donk, wi, nou fè fouy la, nou jwenn li vre, men nou pa entelijan. Lè m di nou pa entelijan, lè nou jwenn jan de koze sa yo, al akonpanye chofè k ap kondi a, ale pou wè kote l pral debake, kiyès l ap bay li, pou n tou fout moun nan anba kòd. Paske, lè w gentan pran l ou fè foto a w pibliye, moun nan li menm ki te konnen l te gen yon bagay konsa k t ap vini, li tou lage chal tou mawon, e sesi. Nou konnen gon ti ekspresyon k di, m vann zouti men m pa bliye metye, sa vle di l ka toujou mawon men l ap toujou nan koze pou fè zam pase, pou fè katouch pase, y ap toujou kapab resevwa l. Donk, an se sans, fòk nou trè entelijan nan sa k ap fèt yo. Akonpaye chofè a, fè l pale a moun nan nòmalman pou n konn kiyès ki dèyè l. E sesi, si ta gen plis moun ki enplike nan dosye a, pou n pa ezite mete l anba kòd. Ensolit nou pou jodi a, medam, matmwazèl e mesye, enben se sèl ann Afrik avèk ann Ayiti nou konnen desandan nou, se ann Afrik ke nou soti. N achte yon savon twalèt, tout tan l pa tounen yon kat sim, nou p ap jete l pou n achte yon lòt. Ya, sa se afè pa nou. Sa se talan nou gen. N achte yon savon twalèt, tout tan l pa tounen yon kat sim, nou p ap jete l. E dèfwa menm jete n pa konn anvi jete l, nou fè l fè ti boul, nou savonnen pwèl nou ansanm avè l. Kòm gon ti pwovèb kreyòl ki di, se lè w gon ti moso savon nan men w, w ap konn enpòtans pwèl. Ebyen, vwala. Donk, medam, matmwazèl e mesye, enfòmasyon yo n ap kontinye ansanm avèk yo. Ebyen, kòm nou konnen bandi te kidnape 2 dominiken ki t ap soti Jakmèl nan tounaj yon fim ki rele Le Kidnapping epi mesye yo ta pral viv Le Kidnapping nòmalman. Donk nou kapab remake kijan mesye yo t ap vibe, yo t ap bwè ti alkòl yo, sa se 1, nèg yo al benyen, nèg yo al fè shopping, nèg yo fè makèt, nèg yo pran plezi yo. Aprè sa w ap tande vwa bandi yo k ap di, bay dominiken nou yo rad, ba yo rad, donk abiye yo nòmalman. Donk, gras swa randi a Dye, ebyen, yo libere 2 dominiken yo. E rapidman, e Luis Abinader li menm li ta pral twite. E sa ki pase, mesye yo, yo deklare ke se pa bandi yo ki pwoblèm nan, men se prezidan an ki pwoblèm nan. Èske w tande yon koze? Donk, an se sans, medam, madmwazèl e mesye, e nou wè kijan yo te trete 2 dominiken yo, anpil moun ap poze tèt yo kesyon pou yo mande èske se kidnape yo te kidnape yo, oubyen se fim nan yo t ap fin monte konsa, puiske nèg yo al benyen, nèg yo al fè shopping, nèg yo ap mache byen alèz, sèt ou wè pil gwo chèf avèk gwo zam dèyè yo. Sa vle di yo pa ka kouri. Donk, gon sèten de privilèj nèg yo pa gen, men nèg yo trè alèz, yo ap bwè gwòg yo, yo ap ri, yo ap pran plezi yo. Donk, an se sans, dosye sa a, Leta ayisyen ta sipoze pran l an chaj, paske mesye sa yo k viv sa ki pase andedan Gran Ravin nan, li enpòtan pou dcpj li menm tande 2 dominiken yo avan l voye yo ale. Wi, li enpòtan pou l tande ni ti ayisyen an ak tou 2 dominiken an. Se pa sèlman yo lè yo fin kidnape yon ti pòv malerèz fè l depanse milyon apre sa nou rele l pou n tande l andedan dcpj. Apre l fin depanse tout kòb la non, tande byen. Donk 2 dominiken sa yo ki lage a tou, se pa just mennen yo nan anbasad dominiken an non, se pran yo desann dcpj ansanm avè yo. Nou pa ka pa gen moun ki pale espanyòl anndan paske lè w gen yon enstitisyon konsa fòk gen entèprèt tout lang. Donk an se sans, fòk ke lajistis li menm avèk lapolis kesyone mesye yo pou yo bay detay de sa k ap pase pou n konnen èske se te yon vrè kidnapin oubyen si se yon fim ki t ap monte oubyen si se yon fake kidnapin. Donk, medam, matmwazèl e mesye, li trè trè enpòtan pou ke lapolis li menm fè travay sa. Lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan, medam, matmwazèl e mesye, ebyen, apati de dimanch k ap vini la, lè a pral chanje kòm nou konnen, Depi w pral rive nan mwad mas, lè a toujou chanje epi yo pral mete inèdtan sou sa ki te genyen an. Sa vle di, lè l setè l gentan uitè. Se konsa l pral ye, kòm nou konnen a chak mwa novanm pral antre nan desanm yo konn retire epi yo pral ajoute inèdtan sou lè a. Pa ezite, donk lè l minwi, Lè l minwi, lè sa l ap gentan inè di maten. Aranje w pou w kòmanse leve nan kabann, puiske lè lè a chanje konsa, andòmi konn twonpe anpil moun. Yon sitwayen ki fè pati de opozisyon an, salanbe opozisyon an. Poukisa? Li fè mesye yo konnen ke yo p ap goumen pou peyi. Si yo t ap goumen, yo pa ta ka nan akolit ansanm avèk pouvwa a. E sesi, bagay la tèlman fè l mal, si yo te kite yo mennen konba yo, lè konsa Jovenel Moïse t ap gentan kite pouvwa a. Men malerezman, nèg yo gen djòb yo yo ap defann, e Cecile tou pase pran Mèt Mecène pou l fè mesye yo konprann ke Mèt Mecène Jean Louis ki se yon entatad, li gen nenpòt 8 an depi l pa viv sante, se li menm ki t ap gen chans prezidan lakou kasasyon men akòz li pa viv sante ki kòz li pa kapab. Mèt Mecène konn ap pral fè kou lekòl epi l pipi sou li l pa konnen. Gen plizyè fwa li tonbe l endispoze l pa konn moun. E kote bagay la pral pi grav se ke Mèt Mecène pandan 8 an k sot pase yo la se tanzantan l ap vwayaje e Cecile ret lakay li li pa janm soti paske sante l pa tèlman twò oke. Men, bagay la ta pral dejenere la nèt, se lè gen yon moun ki enfòme l l al wè Mèt Mecène Jean Louis lakay li paske li menm se nèg machan Desalin li ye. Lè l rive, li mande jenòm nan konsa, Li di l, apa mèt Dorval pa vin wè m, sa vle di siman l pa konn bagay konsa, li pa konnen si yo te asasine mèt Dorval. Ann tande sitwayen an pou plis detay. Pi gran pwoblèm ki gen la jodi a, se lopozisyon an. Se yon pakèt nèg nan opozisyon ki kenbe Jovenel. E pa blan. Se mesye k ap fè fuit an avan yo. N ap goumen nou di pou sistèm nan chanje. Mwen m pran responsablite m jodi a m wè pèsonn pa vle di l. Se moun ki nan opozisyon an menm jan avèk nou k ap goumen, ki di yo vle sistèm nan chanje, se yo k pwoblèm nan, e pa Jovenel. Pami moun sa yo se kiyès yo ye? Nèg ki nan ki nèg ki nan opozisyon yo nou pa konnen yo? De moun k ap fè fuit an avan, k ap di yo chwazi prezidan. Bon mesye ban m di nou kòm jèn gason, ban m di nou, ban m di nou kòm jèn gason ki la jodi a. Nou di n ap mennen yon konba kont sistèm nan nou vle l chanje. Nou menm ki la a kòmsi nou panse si te gen yon batay opozisyon t ap fè pou met yon moun se Mecène yo t ap chwazi? E nèg machan Desalin ye wi. M fè plis pase 13 an ap moute Gonayiv. Depi an 2008, Mecène pa janm an piblik non. Kouman w ta ka konprann si nou di n ap fè chanjman, nou nan revolisyon sistèm nan, alò jodi a se Mecène ki malad, ke nou ta kapab pran pou n di, nou pa, ban m di, m ap ba nou yon istwa. An 2001, 2002, lè lopozisyon t ap goumen kont Jean Bertrand Aristide, nèg 184 yo, Donk yon bann nèg ou wè la ak pwòp pawòl, nèg nou t wè k nan videyo k ap di 1, 2, 3, 4, ki te enstale Mèt Jera Goug, ban m di nou, Mèt Goug te jèn lè sa a. E nou sonje prezidan Jovenel Aristide di yo pral arete Mèt Goug. Nou tande, Mèt Goug te jèn militan dwa de lòm. Mèt Goug kanpe li di yo pa arete senbòl. Je suis un président symbolique. Aristide antre manda a wi. Yo di yo pran Mecène ki malad, ki pa ka afwonte. Ban m di nou klèman, Chwazi Mecène la a, ki itilite l nan kriz la? Èske l fè kriz la bouje? Èske Mecène yo pran la a fè Jovenel enkyete? Dabò, se menm mesye sa yo ki pèmèt jodi a lè nou nan lari a n ap pran gaz, n ap pran bal kawotchou y ap arete nou, apa Jovenel kanpe devan Nasyonzini, li di ke laprès gon bann nèg k abiye, se gang yo ye. E se moun sa yo ki mete nou nan sitiyasyon sa jodi a. Nou menm kòm jenn gason, kòm jenn fanm ki nan laprès la tou, fò n denonse sa yo. Moun sa yo fò nou pa ba yo lapawòl nan près la. Dabò, an novanm 2018, nou te gen yon konba nou t ap fè. Yo te di yo pral enstale prezidan yo. Yo kase lit mouvman an nan men nou. Jodi a ankò, 7 fevriye 2021, nou rive nan nivo pou n avanse sou Jovenel fè l kouri. Nèg fè fuit an avan, y al chwazi yon enkapab. Yon nèg ki gen pwoblèm fizik, yo mete l prezidan. Vwala ke jodi a nou menm nou la a n ap goumen, vi nou an je. Nou pa wè jodi a Jovenel pi mechan, nou pa wè Jovenel plis awogan, nou pa wè Jovenel plis kriminèl. Se nèg sa yo ki nan opozisyon an menm ki ba nou pwoblèm sa kòm jèn gason nou menm ki nan près la. Lè pou nou rive nan revolisyon an, e nèg y ap kase l. Nèg sa yo pa pou Jovenel ale, se lajan y ap fè. Jan w di la se nan eleksyon, sa vle di moun ki chwazi Mecène yo, se yo ki ta ap konkote pou Jovenel Moïse pa ale? Trè byen. Sela vle di ke 7 fevriye, manda Jovenel fini. Sa yo genyen yo prese konsa? Sa yo gen yo pa ka tann konsa? Sa k fè souf yo kout konsa? Y ap fè lajan sou do popilasyon ayisyèn nan, sou do jèn gason ki nan inivèsite yo, sou jèn gason ki nan katye popilè yo, mete vi nou tout an danje la. Kote n ap pale la jodi a, nou youn ki la, nou pa konn desten nou non. Dabò, prezidan sa ki la, nou menm n ap goumen avè l depi 2015, n ap goumen kont Jovenel. Vwala ke tout nèg sa yo menm, se nan fè eleksyon prezidansyèl yo te ye wi. Se nan kesyon privè yo te ye wi. Nou di yo, bay pèp ayisyen an chans, bay jenès la yon chans. pou l fè revolisyon. M ap repete ankò, e pa blan ki kenbe Jovenel. Se nèg ki nan opozisyon ki kenbe Jovenel, k ap fè fuit an avan vòlè sa yo. E yo kenbe Jovenel. Gen anpil moun nan sosyete a ki wè ke chimen delivrans lan nan konferans dènyèman, kote ke l te fè chwa de madam Coq pou ta vin reprezante l nan tranzisyon an, pou otan yon lòt branch nan sektè demokratik ka fè chwa de Mecène, gen anpil moun ki wè ke se yon batay ki genyen ant Mecène avèk madam Coq. Non mesye, nou pa poze pwoblèm nan konsa. Nou pa gon pwoblèm Mecène. Se pa laj. Mecène malad mwen di nou. Mwen se nèg machan Desalin sot menm kote a Mecène. M fè dwa Gonayiv. Depi an 2008 Mecène pa an piblik. Mecène t ap fè kou an 2008 la pipi sou li. Dabò, an pandan ane a Mecène fè 5 vwayaj aletranje. Dabò, dabò, Mecène endispoze nan men blan. E sa fè Mecène pa t prezidan lakou de kasasyon wi. Jodi a si nou di n ap fè revolisyon, valè jèn gason k nan fakilte a, valè jèn gason k ap konbat pou fè yon revolisyon, poukisa yo pa t pran yo mete l kòm prezidan? E se moun sa yo moun pè kapab la? Nou. Si n ka kwè la, Mecène se yon entatad. Mecène, fizikman Mecène, mesye ban m di nou, m pa ko verifye l. M gon zanmi ki rele m Gonayiv ki di m konsa l al wè Mecène. Mecène mande l, kouman mèt Dorval ye? Apa mèt Dorval pa vin wè m mesye? E mèt Dorval pa di anyen nan kriz la? Sela vle di ke n ap wè mèt Mecène se yon moun ki enkapab. Jodi a, nou menm, se pa kesyon n ap goumen kòmsi nou te, non, nou pa gen pwoblèm avèk Mecène. Mèt Mecène fè 25 an nan kou dapèl, yon jij konsa ki fè tout konba sa, k ap tann vye jou l pou wè nèg al pran l kache anndan yon pyès kay, ap di 1, 2, 3, 4. Nèg sa pa konn li pase Mecène. Jodi a yo k ap kraze mouvman lit pèp la ki pèmèt Jovenel kanpe la avèk tout awogan sa yo. Nou di yo, bay pèp la yon souf, bay jèn gason mwen ki la yon souf pou yo fè revolisyon an, pou ke nou trase yon egzanp yon fwa pou tout. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, kòm nou konnen sektè pwotestan li menm te anonse ke yo ap soti dimanch pou yo al foule beton an yon fason pou yo kapab di non a la dictature, donk e yo envite tout moun tou, sa vle di kit ou te vodouyizan, kit ou te bizango, kit ou te katolik, se desann vin manifeste. Men kote bagay la grav mesye, nèg yo koken. Pwotestan fè vi l ap joure katolik pou manman Mari, yo nan adore sen. Pwotestan fè vi l, li di w li pa annafè avèk lemond. Li pa annafè avèk lemond. Kiyès ki lemond lan silvouplè? Moun ki vodouyizan an. Donk jounen jodi a, lè pou gen tranzisyon an, èske w wè kijan nèg yo met tèt yo ansanm? Donk si nou vle konprann, n a konprann kisa k ap pase nan peyi a tout bon vre. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap.